Wouuuuu! Mezanmi chanèl sa se yon chanèl zen. Men lè sa bon, fò n pale. Mezanmi bagay yo melanje, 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 kiyès ki genyen? Ban nou grenn rezon ki fè w pa zanmi Blondedy Ferdinand ankò. M oblije reponn? Kwè m ta reponn. Nou pa t vrèman zanmi. Se te yon senp anplwaye. Mezanmi, pawòl anpil lan kòmanse la, li demare la. Aprè ke Florence et Loutche te fè deklarasyon sa a nan mikwo Jeanne 12, kote li di Blondedy Ferdinand se te jis yon anplwaye, li pa t janm zanmi, youn pa t konn lòt. Bon, youn te konn lòt, men yo pa t zanmi. Kote lòt dam nan se te travay li t ap travay avè l. Li manke pa reponn kesyon an, men li reponn kanmenm. Repons sa fè yon tole dans la soirée. Blondy riposte, Blondy voye pye, Blondy pran Twitter pou li. Mezanmi, Twitter te chofe, l te chofe, l te chofe, l te chofe. Tweet, retweet, repons. Bagay la te melanje. Men ban m di nou yon bagay. E tout sa k ap fèt la la, mwen menm, m panse li pozitif. Sof ke m pa ta swete kòmsi bagay la gen tout haine sa ladan l kote medam yo mechan, kòmsi m santi gen anpil mechanste nan reyaksyon medam yo, nan tweet yo. Ann espere ke sa k ap fèt la la, se sèlman showbiz li ye. Pou medam yo pa vin fè bagay la tounen yon bagay ki sanglan. Kite bagay la rete an showbiz kote se kòb k ap fèt, se biznis k ap fèt. Antoulèka medam, nou fè moun nou, moun yo damou nou. Se sa yo t ap tann nan. E Tchèma la te bezwen bagay ki te chofe, chofe konsa. Anben, jan nou kapab di l la mezanmi, apre semèn pase a, Blondy te fè tout sa l te fè nan Haiti Music Festival. Enben yè swa, Florence kraze rezo sosyo yo. Florence fini avèk Blondy avèk yon sèl ti mesaj. Men, ala bèl sa ta bèl si medam yo youn ap rele lòt, kisa n ta fè la pou n chofe semèn nan la a? Ala bèl sa ta bèl medam yo ap gade epi y ap ri, y ap griyen dan yo sou piblik la, sou fanatik yo, Flo Nation, Blondy Meter, m pa konn jan l rele a, ta chofe, yo di ann fè moun yo pale, ann chofe medya yo, ann fè kòb, ann fè lajan, ann fè buzz san goumen. Antoulèka Blondy n ap tann videyo a. Antoulèka mezanmi pa bliye al abòne a chanèl sa ki se This is Carmelo.